Mande w padon, cheri. Mande w padon, bebe. Ou leve m? Ann ale, cheri. Ou renmen m vre? Kounye a mwen renmen m vre. Ah, bebe, vin ale. Chaje. Peyi sa a, se yon peyi pwoblèm. Tout jounen, kann nan pa pou yo, yo raboure l. Kann nan pa pou yo, tout jounen y ap kase l. Bagay moun gou nan bouch yo. Bagay moun gou nan bouch yo. Haa! Mwen menm Mona, jan m fache, piga yo di m mechan. Paske mwen menm m pa janm manje sa k pa bon. Gade m ap pase, ou kareman jèn gason vini, li antre nan kann mi fòta di se kann pa l, li annik kase kò w, epi l ap dechire. L ap dechire. Bagay w ale w vini la w kenbe gagann ou trangle l avè l, epi kounye a y ap di w mechan. Ok! Jou rele jou a, men piga lè m fache, piga lè m ap pale pou m tande gen moun k ap pale. Piga lè m fache m tande gen moun k ap pale. Deja, m konnen wi, mwen menm bò isi sa. M deja pa gen chans mwen deja. M plante kann mwen y ap foure zago ladan l. E ou mèt te pale yo sanwont y ap foure men ladan l. Pou nou ta mande, èske se pa nou l ye? Piga lè jou rele jou a, epi pou m tande pale anpil. Ok! Lè m t ap redi fè rekòt mwen, m t ap plante jaden m, m pa t jwenn moun ki te ede m plante l. Mwen menm avèk dwèt mwen, m te peye travayè, m te depanse kòb mwen, m plante jaden m. M fè jaden m pou m rekòlte. M plante pou m rekòlte. Men m pa plante pou moun gaspiye. Nou pa menm tann jaden m bon, rekòt mwen poko bon, nou gentan rekòlte avan m. Ok! Atansyon m pale! M pale anwo, m pale anba wi, moun k ap foure men nan jaden an, ret nan wòl li wi! Fè respè l wi! Ok! Humm. Depi maten bagay pa serye ou fache. Wi fache anpil wi menn. M pa fache. Bon ou wè tèlman m bezwen zanmi. Oh madam kòman ou ye? M byen pitit mwen. Kòman ou ye cheri a? M pa pi mal non, pa konn chak kote m wè w lè m wè w m toujou kontan. Ebyen konsa wi. Bon moun wi Kèsi. Wi ebyen dam sa wi m prete kote l la. E vre? E m rete w bon kote wi, anyen pap rive w. Li bon vre pitit, dam nan ranmase m nan lari a pou yo te mete m deyò. On bon moun konsa l ranmase w, mete lakay li. Oh li bon. Li pa gen kras pwoblèm ansanm avè m. Ebyen ok. Kety, kote w sòti la? Non li menm wi m t al wè epi n ap mache ansanm li ta pral kondi m n ap fè ti mache. An ebyen ok. Nan jaden an m sòti la. Pa rete non, m ap ret tann ou lakay la wi m prale. M gon bagay m ap ba w achte pou mwen. Pitit fi m. Ok, kenbe la wi. Ebyen ok, m ap ret tann ou wi. M deyò la kounya m ap. Pa t ret nan wòl ou? Pa t ret nan wòl ou? Ki gen sa pi nan non l te byen bezwen. Ou te vin met non, ou te byen. Ou t ret nan wòl ou. Ey, tankou ou menm jenòm sa w nan tifi sa toujou? Pou valè pale m konnen m pale w pou li w ladann toujou? Kòman? M pa konprann sa w ap di a. Ou byen konnen sa m ap di a w ap di kòman sa m ap di la. Men je w chèch. Ah, madmwazèl kite tifi a reponn. Ey! E pa sa nou rete konsa nou pa mal pou lage zen sou moun. Pa mal pou lage zen. Kounyè la rayi ou rayi tifi a la. Rayi l pou kisa? Rayi l pou kisa? Paske l ap mache pran nèg moun nan. Ki bò l pase pran nèg ou a? Mwen k nèg ou a? Se ou k nèg mwen an. M pa t ap janm ka pran w. Mwen m pa t ap janm ka pran w. Mwen m pa, jan w wè m nan la m pa fasil non mwen. Ou pa fasil epi w al. Ou pa panse ou ka vin drive m jan w vle la non. Mwen depi lòt jou la ou wè m a madanm mwen. M pa konn ki nèg ki pran w. M pa konn ki nèg ki pran w chala, chita la al pran nèg ou, l pran nèg ou. Kiyès ki nèg ou a? Gade l, bon a kisa l sanble la? Pela cheri, pela, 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 ele, ele, A kisa, ey pa avanse pre m, pa avanse pre m, bann vòlè nèg moun. Ban m di w, talè, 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 ban m di w yon ti bagay. Jan mwen te vini, m panse se bat ou t ap vin bat mwen wi. E bat m te vin bat ou menm wi. Non, ey, w ap bat mwen avan. Ey! Kite m pale avè l. Kati, Kati, kote moun sot la? Anba nou soti pitit. N ap mache, n ap pase je cho la pou nou pase. Sa w ap fè la menm? M chita la, m kontan nan efesò, m fè devwa. E tou chita la pou kò w. Ou pa chèche wè nou pou n flannen nan zòn nan. Bon, m al dèyè nou m pa wè. Flannen? Mwen menm kote w wè m la, la m tou rive papa. Konnen nou pa konn zòn sa jan l danje wi. Sa k genyen? Zòn sa Konnen nou pa konnen sa k te rive m anba a la. La m fèt. Enben kite m pale nou non. On lè m ap mache la avèk Sofia. Nou kontre on vòlè. Li pran tout sa nou te gen sou nou. Si e pa t on malfra k vin parèt, li t ap menm tire nou dèyè afè nou an menm. Atou sa l tire sou ton malfra e. Kounya la, on lè ankò m vin bare la on ti dam. Si m pa fè tankou m dekonpoze, atou sa li rale zam. Ti dam nan pa wè non. Milouri, sa Si m pa fè tankou m dekonpoze, al pran lari. Milouri gen rezon li chita la pou kont li, li pa mache. Konnen w pa konn zòn sa yo. Konnen w pa konn. Sa w di a se vre wi. Paske gon ti pès ki vin ret nan zòn nan la. Ki jan l rele? Li rele Sapireda. Ah, m konn tande non l vre nan zòn nan. Sa yon ti pès tout bon. Yon jou gon ti zanmi m ki rele Kèsi. L al esplike m yon bagay ke li fè l, mwen m pa t menm ase kwè Kèsi a, e pandan m ap pale avèk Kèsi, mwen wè l parèt. Pandan l parèt la, m wè li, ti dam nan frape m kareman. Jou w konnen m te ka vole nan kòlèt ti dam nan, m tonbe, m tonbe pa la ti dam nan, m prèt pou m met men nan kòlèt li. Lè m gade m wè, m wè l fè yon, m pa konn kisa l fè, se yon maji l fè, li fè m bèbè. Nou menm nou t al lekòl. Nou t al lekòl anba lavil. Mwen menm e isit la m lekòl. Li Ou pa janm di m kisa k te fè w pale non. Kisa k te fè w pale? Se yon dam m rankontre avè l. M pa rekonèt dam nan menm non. M wè dam nan fè m pale, m pa konnen. Se pi gwo bagay dam nan te ka fè pou mwen. Dam nan gen pwen tou? M pa konnen mwen, m pa konn anyen, m pa konn anyen. Zòn nan gate nan men nou. Mwen m tèlman pè. Se moun ki soti lwen wi ki vin fè bagay sa yo. Sa pyè da, konnen l pa konn sa m pare pou li. M pa, m tande l ap vin lakay mwen, konnen l pa konn sa k pare pou li. M pè zòn sa papa mwen. E kounya m vin pè, kounya m p ap chita la ankò non. W ap chita la ankò. Gen moun ki pè l la. Mwen fò m ta kontre avè l. Mwen m pè papa m pè tout tan vòlè a pa mouri mwen m pè. Li konn met grèf. E ou Kati ki bò te bare avèk fi sa ou menm? Devan lakay la pitit. Kèsi ta pral lakay mwen manman m te voye m nou te tou kanpe ap pale. Mwen m konnen se bèl ti pawòl l ap vin ban mwen. Antoulèka mwen m p ap rete la non, zòn nan twò danje. Ann ale e Sofi. Enben mwen m tou m tou ale tou. Non e pa la nou pa t ale. M pa konn kote w sòti, m al sonbe wout nan pasaj, Limina 2000. Ou vin la, ou vin la, ou vin anmède madanm mwen. Vin anmède madanm ou an, madanm ou tou. Di l konsa, madanm mwen tou. E konsa pou di l. An, madanm ou, dèyè koze w ye la, jodi la. Sa k pase? Yo pa di w ki moun mwen ye? Kiyès ou ye? Yo pa di w ki moun mwen ye? Yon moun k ap mache pran nèg moun. Sa sanble yon gwo bègwè. Sanble ou fè l egare. Menm jan ou fè nèg mwen ap plede site non l. Ou fè l egare tou. Oh, e sa w ap mache fè menm? E sa w ap mache fè paske w jwenn yon gwo egare k kanpe gade. Dènye fwa w jwenn mwen, dènye fwa. Dènye fwa w jwenn mwen. Dènye fwa w jwenn mwen. Non, li pa dènye fwa cheri, paske m ap atake w jiskobou. Epi pa gen pwoblèm. Pa dènye fwa. Pa gen pwoblèm. Tann yon gwo bègwè. Bon sa sanble avèk gwo egare. Vin ale cheri, vin ale. Sa pou vin etire. Pale avè m menm bon mwen m byen bezwen. M ap tande w. Ki nèg pou m pran? Di m non. Ou pran nèg mwen. Li konnen, li konn nèg nan ranmase w. Ou ta fè pou mwen menm. Kon nan ranmase. Ou menm tèt ou pa la, fè zye w klè. Fè zye w klè. Ou gon fanm nan men w k ap mache ranmase. Kousa konn koze? Kote l avèk sa? Wa sou m di w rete. Avèk sa, bon mwen m regrèt paske m pa wè avèk kisa mari m nan al twonpe m nan la. Tankou menm la, ou gen nèg la ou menm? Wi m pa gen paske bagay ou a pran l. Ki bagay sa? M pa gen. M pa di w pè la? Sa? Oh! Vire, vire, vire cheri pou w wè. Vire, vire bebe, vire. M pa wè l, m pa wè l. Ou fè m ap vire devan tifi a. Bon w ap pale de madanm epi se konsa l ap trete w. Non, konsa nou fè lanmou, konsa nou ye. Lanmou. Konsa nou ye. Ki lanmou sa ye? Sèl nou menm ki konn lanmou sa? Sèl nou menm ki kote? Fon ti kanpe pa avanse. Pou pa detèn sou mwen. Li menm a vòlè nèg moun. Pa detèn sou mwen. E menm sa l fè pou ou a l fè tèt nèg mwen an pati tou. E sa w ap mache fè? Mache twouble tèt nèg epi pou w ka fè yo fè tenten, fè grimas. Jan w ap maltrete sa la. Bon si yon fanmi n ap pase li wè w ap trete l konsa. M tande lanmou. Ki lanmou lanmou sa ye? Lanmou p ap janm genyen an. Oh, m pa bezwen gen lanmou sa vre. M pa bezwen genyen l. On lanmou moun nan ap manyen w. M di kanpe. Kòmsi se avèk nèg pa m nan ou pi dous, ou pi alèz epi sa ap trete l mal. Epi gwo bègwè sa menm gade l. Wè nèg ou a? Met fanm sou ou. Ou gen nèg ou a? Wè nèg ou a? La l ye. Wi, li nan pla men w. Nan pla men m li. Li nan pla men w. Gade epi bègwè sa. Sispann, li pa bezwen w. Sot la, vin ale cheri. Gade, nèg pa m nan nan pla men l. Yes, nan pla men m. Epi w kanpe gade. Nan pla men m. Degaje w, ou p ap ka fè anyen non. Wi, m p ap ka fè anyen. Li deja nan sa pi rèd. Limena gwo tou. Limena k ap mache kraze fwaye moun. Yes. Epi w gon gwo bègwè nan men w k ap sipòte w. E tou nòmal pou l sipòte m. Ou poko konn a kiyès w ap pale la. Ou poko konnen l non. M ka fè w rete pa janm pran nèg nan la ankò. Sa pi rèd a wi. Sa pi rèd. Ou pa konn kiyès ki mwen an? Kiyès ki ou? E vre cheri, li pa konn kiyès ki ou menm nan. Gade sa li menm. Gade sa l sot di la, nèg pa m nan nan pla men li. Kounya la, jan l ap pale la, pou lanmou gen madanm nan pou l ka diminye. Ki lanmou? Jan m renmen madanm mwen ou ba w gwo kè. Ki lanmou wè? Ki pou ap mache pale mal konsa. Mwen pa janm ka pran w. Gade. Bon sa sa. Pa bwè djòl nan bagay konsa. Ban m di w ti bagay. Ou di konsa, konsa nou pa lanmou menm. Ou konn sa k fè m pa fè w anyen? Kisa w ta pral fè m? Stil toujou fè w ap mache pou w pou toujou pale avè m. Kisa w ta pral fè m? Pou toujou pale avè m ki fè m pa fè w anyen. Kisa w ta pral fè m? Pou toujou ap di m ap pran. Ti pawòl. Wè bagay sa w gen nan mwen lan? Si se pou li menm ki te pou nèg mwen, m pa t ap janm nan pal. E ou k ap desann tèt ou nan pale avèk desann tèt ou. Bon ou pa tande, ou pa gen konprann, ou pa gen zòrèy, ou pa tande tout sa l ap di yo. Ou menm konprann ou gen la. Bon mwen ou menm se fou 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 pran lari a konsa. Wi m fou vre, m fou pou yon nèg, men pa yon moun tankou w. Pou kiyès? Pou mwen m fou a? Ou menm. Mete de pye nan kòlèt mwen. Ou menm yon bègwè tankou w pa ka tande lè fanm nan ap pale mal de ou. Li pa bezwen w. Madanm mwen, kite m an repo. Madanm, wè ou menm, m gen pou m fè w rete. Sispann kraze fwaye moun. Bon moun, sa w gen la menm. Epi sispann fè gason pase mizè. W ap fè yon bègwè pase mizè. Li pa ka wè sa. Ah! M pral fè w wè. Kisa w pral fè m? Sa, ah, sa pi rèd la. Wi, cheri. Wi. Sa pi rèd la. Wi. M pa pral pyès kote non. Ou pa pral pyès kote bon mwen pati w vin avè m. Bon, m di w m pa pral pyès kote. Ebyen kòm ou pa pral pyès kote ann ale non Malika. Ebyen ann ale non. Ki bò m ap fè? Ebyen ann ale non, e pa mwen k ap mennen w. Sa vire dan! Djòl pi fò l gen, tchwe l! Tchwe l! Djòl pi fò l gen, wi, wi cheri. Malgre sa m pa janm kite w. Sa vire dan! Kenbe la cheri. Lage m! E pa dlo ap sot non, je pa jwe avè w. Wi, w ap si, mwen siye l, mwen siye l, mwen siye l. Djòl pi fò l gen, djòl pi fò l gen. Djòl pi fò l gen, Men konsa l pral fò tou wi. Konsa l pral fò tou. Gade. Bon wè sa l t ap fè. Bon sa l ap janm fè m rete nan dèyè w la. M ap toujou nan dèyè w tande jiskaske w kite nèg mwen an repo. Gade, mwen m ap fè w pase mizè jiskobou. Mawozo. Ala yon zanmi se Jezi, tout peche mwen se chaj li. Alelouya! Ou menm ki poko gen Jezi, ou menm ki poko prepare, ki lè li lè li tan pou prepare, li lè li tan, lè a deja rive. Ou menm jèn gason ki poko gen Jezi nan lavi w, ou menm ki poko prepare tan w, ou menm ki konnen konbyen w gen ou pa konn konbyen w rete. Sèl bagay mwen te kab di w, pran Jezi kòm sovè w e mèt ou. Se li menm sèl ki ba w repo, e se li menm sèl kapab retire w ba men mechan. Pa gen lòt moun ankò. Mon sèl bagay mwen ta asepte, mwen ta ka, mwen te kapab di w, Jezi se sèl li menm ki gen pouvwa, e se sèl menm k ap domine, ki gen pouvwa e pou l retire w anba riz Satan. Pa gen lòt moun ankò, jèn gason. Kote moun Jezi yo? Piga nou di konsa lè a poko rive. Lè lè a rive n ap di si nou te konnen. Jèn gason li lè li tan pou asepte Jezi. Jezi nan kè m, Jezi anndan kay mwen, Jezi tout a goch mwen, Jezi a dwat mwen. Li lè li tan pou nou repare tan nou. Tan fini pa gen ankò. Ou konn konbyen ou gen ou pa konn konbyen ou rete. Jezi nan wout. Li lè pou repare tan ou. Li lè pou repare tan ou. Lè a rive. Èske teknoloji avanse? Li lè li tan pou nou repare tan nou wi mesye. Pa gen moun ankò k rete ankò non. Ou konn konbyen ou pa konn konbyen ou rete. Èske ou konn konbyen ou rete? Mwen Jezi, mwen Jezi, mwen Jezi an solo. M pa pran tankou Jofwa. Mwen te pwograme w Jezi. Jezi ap vini. Sa Jezi a? Jezi k ap ba w lapè e lavi. Kòman l ap ban m lapè, l ap ban m lavi? Kòmsi w wè m pa genyen l mwen menm? M ta renmen w gen Jezi nan lavi w. Mwen menm lè m jwenn lapè se lè m nan geto, mwen nan baz mwen, m ap krak, mwen gen manch mwen sou mwen, lè sa m jwenn lapè m. E poutan w poko janm alèz non cheri. E vre? Non. Kisa k pou fè m alèz? Lè w gen Jezi w alèz. Ou kwè sa? Wi. Si Jezi te bay lapè konsa, ou panse li menm yo t ap pran l, yo t ap maltrete l konsa? M pran Jezi, m pran Jezi an solo, m pa pran tankou Jofwa. Men non, se pou sèl Jezi m te ka fou wi cheri. Se sèl pou Jezi m te ka fou. Pa rete non cheri. Ou konn konbyen ou pa konn konbyen rete. M rete anpil tan. M rete anpil tan. Cheri, pran Jezi non. M rete anpil tan. E ou menm? Ebyen madanm, ban m montre w sa k Jezi. Men sa k Jezi, m tande madanm. Men sa k Jezi, men sa k Jezi. Men sa k Jezi. Lapè Bondye avè w frè. Lapè Bondye avè w. Amèn wi, amèn. Ou genlè pa gen travay mari w pou fè? A depi maten fi an la l pa menm fè travay mari l non. M pa ba w doulè. Ebyen pa gen pwoblèm.